Jodi a se 8 mas, Journée internationale de la femme. M pwofite moman sa a pou m poze nou antanke pèp, nou Ayisyen, mwen antanke Ayisyen, kisa nou vle, kisa nou bezwen? Èske opozisyon bay plis lajan? Èske rele aba gen plis lajan ladan l? Oubyen èske nou se de seri de moun yo pwograme pou n toujou kenbe Ayiti nan salte sa l ye la a, nan labou santi ke nou ye la a, nan fatra n ap jwenn nan chak kwen kafou, nan chak ti vire nou jwenn ann Ayiti, oubyen petèt Pòtoprens? Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de kote w ap gade m nan kat kwen mond lan. Si Jovenel pa ale wo, n ap mouri wo. Si Jovenel pa kite pouvwa l, pa kite chèz la, n ap mouri. Nou ranje kò n, nou touye l, nou asasinen l, nou imilye l, li kite chèz la pou nou. Men depi lè l kite chèz sa, on chèz nou fè on pakèt bann manifestasyon, on chèz nou fè on pakèt bann lòbi, chèz la stil rete vid. Nou pran on premye minis pou l dirije nou, menm si gen moun ki di se on premye minis pèpè, se on premye minis bò katedral, kit ou rele l jan w rele l la, li se premye minis nou tout paske gon pakèt bann òganizasyon bò katedral, on pakèt bann òganizasyon ou pa konn kote yo ye, on pakèt bann òganizasyon ou pa konn sa k kale yo, yo siyen akò Montana a, yo asepte l, lefètke pil pati politik oubyen pil moun k ap dirije nou yo asepte l, li oblije premye minis nou tout. Apre kèlke ane, nou vin twouve ke l pa bon pou nou, nou tonbe ap goumen, pran lari pi rèd, mande pou wa Anri lage pye l. Fè manifestasyon patou e ayè, gon pakèt bann ti mesye nou te souzestime, okòmansman nou te rele yo rat pa kaka, nou vin kite rat pa kaka a, nou rele yo chimè, nou pa rele yo chimè ankò, nou rele yo òm ame, nou rele yo kidnapè, e yo menm te bay tèt yo revolisyonè, jodi a nou rele yo gang, nou rele yo bandi. Yo te kòmanse avèk yon kesyon revolisyon ki pa t bay gran choz. Gen Guy Philippe ki sot kote l sòti a avèk yon sèl viris ke anpil moun pran ladan l, menm selèb jounalis, anpil moun moute nan bato sa a, anpil moun moute avyon an, revolisyon, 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 paske peyi a pa ka viv konsa. E yo te menm pwomèt ke 7 fevriye p ap pran wa Anri nan twòn nan. Men se byen domaj, 7 fevriye pase, wa Anri pi rèd. L ap dirije kòm anprè. Men sa anpil nan pati politik sa ke petèt Moïse Jean Charles pa t wè pou l te mete avèk Guy Philippe, avèk Ti Claude, pou yo te met tèt yo ansanm, pou yo te voye, pou yo te mete wa Anri deyò. Ti mesye a zam yo, yo ini tèt yo, yo petèt yo bay tèt yo yon non, sa ke bann mètdam, bann koken yo pa t ka fè yo. Ti mesye gang yo fè l pou nou. Yo fè Ariel ret deyò. DDN deyò, deyò nèt. Yo di wa Anri fon kanpe. Nan wa Anri fon kanpe sa a, fon kanpe deyò sa a, chèz la, chèz la, li rete vid. Pa gen moun ki sou li. Se pousyè k ap flote sou li. Nou menm nou stil la, pou nou met tèt nou ansanm pou n bay yon prezidan, pou n bay yon premye minis, depi tann dat sa a, kote l? M kwè jodi a petèt li fè 8 jou. Èske vrèman vre nou pa yon pakèt bann blofè? Oubyen nou pa yon pakèt bann moun ki pa konn sa n vle? Paske si mesye sa, si se goumen n t ap goumen avè l, nou t ap di pou l kite pouvwa a, men l kite l pou nou, jodi a fè 8 jou. Nou poko ka deside anyen. Nou poko ka siyen anyen. Èske se blan an n ap tann pou ki vin ba nou yon lòt Latòti avèk Bonifas ankò? Èske se tann n ap tann pou yo vin deside pou nou? Èske mesye Moïse, w ap tann se blan an pou ki vin ba w prezidan, vin ba w minis? Monsye Claude Joseph, èske se tann w ap tann yo vin ba w premye minis, yo vin ba w prezidan? Mesye Guy Philippe, èske se tann w ap tann yo vin ba ou yon premye minis, yo ba w yon prezidan? Pil pati politik sa yo ann Ayiti ki te sòti, ki te pran lari, ki te di si Jovenel pa kite pouvwa a, n ap mouri o, èske se tann n ap tann yo vini, yo ba nou yon prezidan, yon premye minis? Oubyen èske se paske se n ap mennen yon politik mètdam? oubyen tout manifestasyon sa yo, se te yon manifestasyon ki te kanpe sou blòf. Kisa nou bezwen, an rezime? Kisa nou vle, an rezime? Youn nan avantaj nou genyen, ti mesye Kenyan yo di yo p ap vini. Paske pou jan yo wè ti mesye ame sa yo, yo ame, yo p ap vin mete pye yo la. Yo p ap vin pran lanmò sa. Yo di yo p ap vini. Men si ti mesye Kenyan yo di yo p ap vini, gentan gon pakèt bann avantaj. Menm si gon kesyon k ap poze kounye a. Pi gwo kesyon an pou mwen, èske moun onèt ka pran pouvwa sa a? Èske moun ki kredib ka pran pouvwa sa a? Paske pyèj la chita la. Se swa w dirije avèk ti mesye ame yo ke n rele bandi yo, ke n rele gang yo, oubyen dirije san yo. Dirije san yo, se kisa k ap tann nou. Dirije avèk yo, se kisa k ap tann nou. Chèf Barbecue te di a bouch li, li mande padon avèk pèp ayisyen. E li te menm pwomèt ke tout moun yo kidnape yo, y ap lage yo. Mentenan, dirije jodi a se de bagay. Se swa w dirije avèk mesye gang yo, oubyen mesye nou rele mesye ame, mesye ame yo, mesye alamòd yo, oubyen dirije san yo. Dirije avèk yo se dirije kòman? Dirije san yo se dirije kòman? Dirije avèk yo, èske demann yo p ap toujou devan biwo a? Dirije san yo, èske katouch yo p ap devan biwo a? Dirije avèk yo, kisa k ap tann nou? Dirije san yo, kisa k ap tann nou? Mentenan, nou menm pèp ayisyen, kisa nou vle? Èske n ap tann se blan ki vin deside pou nou? Èske n ap tann se blan ki vin ba nou yon prezidan? Èske n ap tann se blan pou ki vin ba nou yon premye minis? Oubyen kounye a ki òm onèt k ap vin pran pouvwa sa a? La gon bèl ti jwèt. Jwèt la se kisa? Èske nou menm pèp ayisyen n ap tann se blan an, se ameriken ki vin deside pou nou? Se l'ONU, se caricom ki vin deside pou nou? Se yo ki vin ba nou on lòt Boniface, on lòt Latortue? Se yo ki vin ba nou on lòt prezidan, se yo ki vin ba nou on lòt premye minis? Oubyen ki moun ki santi l onèt, ki òm kredib k ap ka pran pouvwa sa a? Oubyen èske se kite n ap kite yo vin deside pou nou? Se te avèk nou, Maestro J Polo.